Jodi a se pou di yo vin la. Kraze baryè sa. Jodi a pou di yo la. M pa ka di yon koze men pou di pa di. Ou ta kraze baryè a. Yo, baryè m kraze, baryè m kraze. Yo, sa w fè men? Ki bagay sa w fè la men? Sa m te di w? M pa di w di pyès moun bagay sa men. Sa l ye la? Sa w konn ou di a, mache di moun yo deyò a, o wi. Sa w konn ou di a, a pa son fè zòt ye men. Mwen menm wi. M pran pou yon bon zanmi men, epi se yo ki trèt mwen men. E pa son trav misye te ye la. On trav ou ye, on trav ou ye. E pa son trav ou ye men. Sa k pi mal la misye fè je chèch di se. Mwen menm wi. Ou di bagay la ou di se pa ou menm men. Ou pa di m pa ou ankò tande papa. Ou menm ki di bagay la frè, ou menm ki di bagay la frè. Aprè ou menm ki di bagay sa, 10 lòt moun te di bagay sa, ou menm ki pou di l. Sa k pou di se pa youn nan 10. A ou menm ki di papa. A monchè, atò monchè, youn nan 10 lòt moun yo di ba ou monchè. Pa ka pran pou yon bon zanmi men, m rakonte w bagay m sekrè. Kenbe bagay sa kòm sekrè, epi w ap gaye bagay la nan lari a men. Ou pa bon menm. Mwen menm wi. Ou menm men. Mwen menm wi. Wi ou menm. Epi fè je chèch ak di mwen wi, mwen wi, fò di, ya ou di bagay la. E pa mwen ki di non. Ou pa di anyen. Non. Ou pa di anyen? Non. Ou pa di anyen? M di w m pa di anyen. Ah, m pa sa w te di. Gadon kaka. Misye fè kè m kase la.